9 maten. San nou pa pèdi tan, paske tout tan nou gen plis tan, nou kapab fè plis elaborasyon, nou kapab elabore plis. M pa konnen si tout moun yo tande trè byen, moun ki nan Zoom, moun ki sou telefòn. Se Women 9, à partir du verset 29 jusqu'au verset 33. Women 9. E m ap kòmanse li pou nou menm, à partir du verset 29. Et comme Ésaïe l'avait dit auparavant, si le Seigneur des armées ne nous avait laissé une postérité, nous serions devenus comme Sodome, nous aurions été semblables à Gomorrhe. Que dirons-nous donc ? Les païens qui ne cherchaient pas la justice ont obtenu la justice, la justice qui vient de la foi, tandis qu'Israël, qui cherchait une loi de justice, n'est pas parvenu à cette loi. Pourquoi ? Parce qu'Israël l'a cherchée non par la foi, mais comme provenant des œuvres. Ils se sont heurtés contre la pierre d'achoppement, selon qu'il est écrit : Voici, je mets en Sion une pierre d'achoppement, un rocher de scandale, et celui qui croit en lui ne sera point confus. Amen. Amen. Donk nou wè nan moman sa a, mwen, dènyè fwa ke m kwè m te preche, m kwè se avèk jèn yo, e m pa fin si si se lè sa m te preche des élus, men m pi si se te avèk gwoup adilt la. Jodi a, m te gen entansyon sèlman pou m konsantre sur le faible reste, paske nou konnen nan eli yo pral gon ti faible reste k ap rete nan fen tan yo. E se lè sa ke nou menm nou pral konfwonte yon seri de bagay tèl ke 666. E mwen ankouraje nou pou nou kontinye mete nou avèk Pastè Jean, paske pawòl sa yo, etid sa yo k ap fèt, si w pa konnen yo, w ap nan konfizyon e lè ke bagay sa yo ap fèt. So maten an, m swete ke nou gen tan pou nou gen tan kouvri tout sa ke nou genyen la pou ou menm. Olye ke m pale sèlman du faible reste, ti dènye ki rete nan eli yo, e nou pral pale w de desizyon pap la pran pral afekte faible reste sa. Paske pandan semèn nan m gen lòt pastè, plizyè moun ki voye mesaj ban mwen pou voye di mwen ki dènye dekrè ki fèt e pa pap la. Donk anpil moun, se sa k fè li gendwa pran yon ti tan pou m eksplike, anpil moun pa konprann lè w ap pale de pap, eksepte moun ki te nan legliz katolik tankou mwen menm, pastè Jean, m pa konnen si pastè, wi, paske mwen menm, e fanmi mwen te kite levanjil eksepte yon afè de de konsa, e yon matant mwen, se li menm ki te premye mennen m nan yon reyinyon de priyè. Men aprè sa, tout fanmiy lan, lè sa se te tèt mare, yo te rele moun k ap sèvi Bondye. Donk, nou menm ansyen yo, nou konnen sa. Men lòt yo, m ap blije pran yon ti tan. Premyèman, nan dènye etid ke nou t ap fè, nou te pale w de yon Isipasyon ostil ki te fèt. Isipasyon ki vle di yon gouvènman ki te vin pran. Se menm jan si w gen yon prezidan la, yon lòt moun parèt, li ba w yon koudeta, se menm bagay la. Se te nan epòk Konstanten ke nou konnen ke Konstanten te vin pran pouvwa a, epi Konstanten te vin, li te vin sanse melanje gouvènman avèk legliz, ki vle di, lè w gen pouvwa sa a nan men w, ou plen pouvwa. Paske nan Ansyen Testaman, si se prèt ou ye, si se sakrifikatè w ye, ou la pou okipe lèzafè de Dye. Ki vle di ou la pou fè sakrifis yo, sitou si se yon Levit ou ye, men ou pa pral nan lagè. Levit yo pa te genyen byen, yo pa te gen anyen, Letènèl te rele yo eritaj li. Ki vle di ou te la sèlman pou sèvi Bondye. Ou pa nan lagè, ou pa nan kesyon de tè, paske ou sanse dispèse nan tout Izrayèl la pou fè travay sa a. Pou moun, m pa konn si nou gen tan, men m ap tou di an pasan, kòman Levit yo te vin tonbe konsa. David di w ke, menm lè manman m avèk papa m abandone m, Letènèl ap rekeyi m. Sonje ke papa mesye tribi Levi yo, se Levi ki te papa tribi a. Se yon eleman ki te brigan anpil, li te mete avèk yon frè l Simeyon. Kiyès ki t ap pale de Dina lòt jou? M kwè se te sè Marielle ki t ap pale de Dina, e yon sèl pitit fi la ke Jakòb te genyen, ke yonn nan, yon prens te vyole li, te met men sou li. Donk, Jakòb te tann lè mesye yo vini, Jakòb te poukò li, epi li esplike mesye yo sa. Tout mesye yo di, dakò, piske eleman di l ap marye, li renmen sè nou, dakò. Men se te Levi sa a ki te mete ansanm avèk Simeyon ki te al touye tout moun sa yo e avèk prens lan. Paske yo di, sè nou pa pwostitiye, moun pa gen dwa met men sou sè nou. Donk, papa a, lè l t ap bay benediksyon nan Jenèz 49, lè l rive sou Levi, li di Levi ke ou menm, ou menm m ap dispèse w ann Izrayèl. M ap dispèse w ann Izrayèl, epi m ap toujou mete divizyon nan mitan nou. Se sa k fè gen de lè, lè w wè yon granmoun pale, fòk nou menm ki nan jenerasyon sa yo, fòk nou priye anpil, sitou kont divizyon, pou nou toujou rapwoche len lòt. Donk, ki vle di, se sa k fè ke w wè mesye sa yo, Bondye sèvi de malediksyon sa a, li pran yo, piske l konnen yo deja ap dispèse, li mete yo nan tout tribi yo, epi l di konsa ke mesye sa yo, apati dojoundi, yo pa gen dwa al nan lagè, yo pa bezwen gen tèren, se pa m yo ye. Donk, se sa k fè ke Levi yo te vin gen pozisyon sa a, yon pozisyon nòb, yon gran pozisyon. Donk, ann nou kontinye. Ki vle di, m fè yon distenksyon la a antre Levi avèk wa. Se menm jan m ta ka di w, lè w wè 1 Kwonik, 2 Kwonik, bagay sa yo, se te nan mesye prèt yo ki t ap ekri bagay sa yo. Ou wè yo sanble anpil, ou wè se menm istwa a k ap repete, menm jan ou wè Matye, Mak, Lik, Jan. Donk, ki vle di, wa, lè w li 1 Wa, 2 Wa, bagay sa yo, se mesye ki nan palè yo k ap record yo, k ap ekri yo, k ap pran nòt yo, k ap, èske nou konprann? Toujou gon diferans antre wa, antre gouvènman avèk legliz, eksèpte dans le cas de Melchisédek, ki vle di de Jezikri. Jezikri li menm, non sèlman li wa, men li sakrifikatè tou. Nou pa gen tan pou nou elabore sou pati sa a, men nou kapab mande pastè Jean, li toujou byen dosil a reponn nou nan tout kesyon nou, a menm fè yon etid pou nou. Se yon gras li ye. E m remèsye pastè Pierrot tou ki te gen ase de sajès pou l wè ke l kapab fè travay sa. Donk, tanpri, li enpòtan pou konprann bagay sa, pou konprann, pou kapab konprann sa k ap pase kounye a la nan epòk sa. Donk, ki vle di Jezi rezève bagay sa li menm sèl. Pap la li menm li pran sa. Li vin pran sa, li vin rele tèt li vicaire de Christ sur la terre. Ki vle di si w wè pap la, li ka pran tout desizyon ke Jezi kapab pran. Se sa k fè w wè ke li menm li kapab padone peche moun, li kab fè yon seri de bagay, li kapab menm fè sa ki te rele, lòt jou m te kole nan mo sa, se te dyakoni ki te ban mwen li, achat d'indulgence. Si m pral peche, m al kote mesye yo, m di monchè m pral peche, yo di bon tan kòb, m ba yo tan kòb, epi m al peche, epi m deja padone. Donk ki vle di ou wè vrèman vin genyen yon sòt de konfizyon lè se pa moun ki pou nan plas yo a, e se pa li ki la. Jezi pa la, Jezi pa t mande pès moun pou rele tèt yo vikè sou latè. E m byen kontan jodi a nou kapab kenbe mas yo paske tout tan m konn ap di dyak Rony avèk dyak Fritz, m di a mesye mwen m gon seri de bagay m p ap pale sou chè paske nenpòt jan. E m poko, travay mwen poko fini. M di si gon pwoblèm, gen pèsekisyon, premye moun yo pral pran, yo pral pran pastè Pierrot, aprè sa yo pral mete men sou pastè Jean. Donk m toujou di konsa mwen menm si m gentan Ayiti san antre sòti m ap fè petèt jou sa ke m p ap la, aprè sa yo pral pran dyak yo, yo pral pran tout lòt moun ki ap preche eksetera, moun yo wè ki kapab bay. Se toujou konsa edmi an fè lè ke l ap atake pèp Bondye a. tout ti malere yo, l kite yo ann Izrayèl, epi pran tout gwo bacha yo, l al avèk yo an kaptivite, lè Danyèl, eksetera. Jeremi sèlman te rete nan gran pwofèt yo, paske Bondye te di Jeremi, se wa a menm ki te vin kraze Jerizalèm nan, te di Jeremi, kisa w vle fè? Ou vle rete avèk pèp ou, oubyen ou pral avèk mwen? Si w al avèk mwen, m ap trete w byen. E Jeremi te rete. Donk, se nan epòk sa a nou ye kounye a la, nou konprann sa k ap pase, gon ti rès ki rete nan tout eli sa yo. Donk, kounye a la a, vin gon lwa ki pase, pou moun ki pa konnen sa, se ke pap la di kounye a la, paske l konnen se li ki sèl kòk chante, e pès moun pa ka pale, e Etazini pa ka pale, Izrayèl pa ka pale, paske yon sèl bagay, si se te Izrayèl lontan, Izrayèl, Izrayèl la, yo t ap pale, paske nou konnen pèp Izrayèl la se yon ti pèp ki rebèl, depi yo gen sèlman de twa epe, y ap mande batay. Ou konprann sa m vle di w? Donk, ki vle di kounye a la, nou menm ki nan ti fèb rès ki rete yo, e vi nou pral di anpil. M ap ba nou yon egzanp avan ke nou rantre pou nou montre w bagay yo nan Labib. An 2013, pandan ke m t ap dirije yon legliz nan Lakeland, se te lè sa yo te kòmanse avèk gason kapab marye ak gason, fi kapab marye avèk fi. Donk, se sa ke pap la di kounye a la. Pap la di moun yo gen dwa kounye a pou yo kreye pwòp fanmi pa yo. E donk, ki vle di kounye a la, e se menm jan m ta ka di w si m gen pwoblèm avèk pastè Jan, m wè chyen pastè Jan ap pase nan lari a, m rale yon wòch, m kraze tèt chyen an. Èske w konprann sa m vle di w? Donk, ou menm ou pa blije sòti. Epi m pral jwenn avèk ou. Donk, se konsa tou. Si w gen pwoblèm avèk yon moun, ou pa ka al kote moun nan dwat, e ou atake yon pitit ou, oubyen w atake yon bagay li genyen. Donk, ki vle di ke tout moun konnen fonsyèman ke vrè legliz yo, yo p ap janm dakò marye gason a gason, fi a fi. Men kounye a, moun nan ki pi pwisan si latè a, li di ke tout bagay se konsa l vle l. An 2013, pandan ke m t ap dirije legliz la, se te epòk sa ke menm pap sa ke w wè ki di sa, li menm li te di, e li te menm jan avèk nou, li pa t dakò tou. Se sa fè ke mwen menm m te sitèlman kontan, yon dènye reyinyon m t ale avèk legliz de Kris yo, epi yo te di, bon, men sa ke n ap fè, tout moun k ap manm nan legliz yo, ba yo yon fèy, epi y ap siyen ke nan legliz sa a, yo pa marye gason a gason, fi a fi, e nou pa gen anyen kont moun yo, nou pa rayi.